E jodi a se jedi, e m kwè li gentan prè de li 4 è 47, nou rankontre nan lespas abityèl nou ki se Madapen IFSI, pou ke nou kapab reponn a lapèl, lapèl urjan ke nou tande ke mardi an, ke gouvènè de leta de Massachusetts lanse a nou tout ki la, a tout kominote an, e non sèlman a gouvènman federal la, men nou menm sitwayen ki ap viv nan diferan pati de peyi a. Donk, avan ke nou kòmanse, nou gen kèlke gwo potanta nan domèn relijye a ki avèk nou, e nou konnen yo toujou renmen kòmanse pa lapriyè. So, n ap mande avèk Doktè Reynaud pou l kapab di de mo de priyè pou nou kab kòmanse seyans la. Prions Dieu. Psaume 150, verset 6, que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Louez l'Éternel. Seigneur, avec reconnaissance et humilité dans le cœur, nous nous prosternés byen ba nan moman sa pou nou envite ou nan sesyon sa. Oh Dieu, nou konnen ke antanke kreyati ou, Seigneur, kote nou ye, nou kapab reflete imaj ou. Ensi, Seigneur, nan kominote ayisyèn nan, Seigneur, ekspatriye, nou, an fèt, reyini pou nou kapab branche sur yon reyalite ke petèt nou pa t antisipe. Men nou mande w, pandan ke nou va rankontre isi a avèk IFSI e Association des Pasteurs Évangéliques de la Nouvelle-Angleterre e Association des Pasteurs de Brockton et la zone sud de Massachusetts, nou kapab vrèman, Seigneur, envite ou e ou kapab pran plas pami nou pou gide nou e bay nou, oh Dieu, objektivite nan rankont sa. Nou priye o non de Jezi. Amen. Amen, amen. Mèsi, mèsi. So, an nou rapidman, nou pral fè yon ti entwodiksyon autour de la table. N ap jis pase a chak moun ki la. Yo kapab di non yo e nan ki kongregasyon yo ye e ki wòl ke yo jwe nan kominote a. N ap kòmanse dabò a notre droite epi nou prale jiske pa isi. N ap pale fò pou ke tout moun ka tande. Ok, bonsoir mes amis, ke Bondye beni nou, chaken de nou ki la. Amen. Mwen menm, mwen salye Doktè Gabo e tou lè pastè, mwen frè ki sot isi an sèt aprèmidi. Mwen se pastè Bob Beauchamp, Community Baptist Church an Milton, Massachusetts. Wonderful. Nou di bonswa a tout moun, e sitou a direktè nou. Se yon moun m priye pou li toutan. E pi talè m pral nan emisyon, m pral priye pou li ankò, paske m konnen ke m mande Bondye pou l laji do l, paske m konnen do l twò piti pou tout chaj ke l konnen genyen. Mwen se pastè Lucien Myrtil, se pastè de la première église baptiste haïtienne de Worcester et aussi de la première église baptiste haïtienne de Leominster. Mwen menm se yon manm de IBC ke m ye, m fè pati de Worcester, e IBC gen ofis li nan legliz la, kote n ap pran swen de moun nan tout dimansyon. Mèsi, mèsi, Pastè Myrtil. À notre gauche. Bien-aimés dans le Seigneur, que la paix de Dieu repose sur chacun de vous. Amen. Non, mwen se pastè Clairvaux Jean-Marie de l'église baptiste haïtienne du Tabernacle située à Watertown et en même temps président de l'association des pasteurs évangéliques haïtiens de la Nouvelle-Angleterre. Se yon plezi pou ke nou ansanm pou nou bat bouch konsènan frè nou yo ayisyen k ap rantre sou nou menm ke nou pa t prepare pou yo menm. Ke Bondye beni. Mèsi. Amen. Mèsi, Doktè Gabo. Non pa mwen se Ino Mondésir. Se, anfèt, m pa renmen fè sa, men gen kèlke chapo m oblije enonse yo la, paske m panse se youn nan rezon ki fè m la. M se pastè Egliz Batis Ayisyèn de Cambridge, ki sitiye nan 16 Beach Street. E egalman, se prezidan Asosyasyon Pastè Ayisyen de la zòn sid de Brockton, de la zòn sid de Massachusetts, e an menm tan, direktè di depatman de la sante piblik pou lavil de Brockton, e answit, yon apwente, ou di mwen nome pa former, ansyen gouvènè de Massachusetts, Charlie Baker, nan depatman sante mantal pou leta de Massachusetts. Dakò, an nou aplodi tout pastè nou ki avèk nou jodi an. Nou konnen ke kominote nou an repoze anpil, anpil sou do legliz yo. E nou konnen ke legliz yo jwe yon wòl reyèlman preponderan nan devlòpman kominote nou an, nan akonpanyeman frè nou ak sè nou nan tout domèn, pa sèlman espirityèl, men osi nan bezwen fizik yo, materyèl yo. E se youn nan rezon ki fè ke jodi an, nou rankontre avèk yo, paske pandan tout semèn nan, sèl mo dòd ke nou genyen, se call to action. Sa vle di ke se le moment pour nous d'agir, c'est le moment pour nous de mettre la main à la pâte. Sa vle di ke pa gen chita kwaze bra, pa gen chita e pale bèl fransè, se mete men à la pâte, se fè travay la. Se youn nan rezon ki fè jodi a nou envite kèlke lidè ki la nan kominote a k ap travay, paske nou tande apèl gouvènè la. Gen anpil konpatriyòt nou yo k ap antre. Y ap antre de diferan part, ke se dirèkteman d'Ayiti, ke se dirèkteman de la frontière, e menm dirèkteman d'autres États nan Etazini, y ap antre vini pa bò isi. Nou konnen lè yo rantre, premye gran bezwen ke yo genyen, se yon kote pou yo repoze tèt yo. Paske kote yo kapab mache nan lari a, yo jwenn yon moun ba yo yon ti manje, oubyen menm si yo te mache pye atè, sa p ap deranje yo, men se lè yo rantre, yo pa gen yon kote pou yo dòmi. E pi gwo kriz ke n ap konfwonte aktyèlman la a nan leta de Massachusetts, nou p ap di sèlman nan lavil de Boston, dans l'État, sa vle di ke atravè tout vil ki genyen nan leta de Massachusetts, se kesyon kriz kote yo pa gen kote pou yo plase moun yo. E menm lòske yo jwenn kote pou yo plase yo, trè souvan akomodasyon sa yo reyèlman pa apwopriye. Paske nou konnen ke nou gen anpil moun ki vini avèk ti bebe. Nou gen de fanm ansent ki la, de fanm ansent avèk de bebe, e yo bezwen yon kote pou yo kouche, pou yo dòmi, pou yo kapab gen aksè avèk yon kwizin, pou yo kapab gen aksè a espas pou ke yo kapab vake avèk aktivite yo. Malerezman, sa k rive aktyèlman la, le fait que shelter system isi nan leta de Massachusetts, depi ane dènyè, lè moun yo te fèk kòmanse, nou sonje lè yo te fèk kòmanse, lè ke se IFSI ki te oblije pran lead role pou non sèlman resevwa yo, men osi mete yo nan kay. So, depi lè sa a, shelter a te deja ranpli. Paske pa bliye, shelter a pa sèlman pou moun ki ap antre, shelter a osi pou sitwayen k ap viv nan vil kote yo ye a, men ki pa gen kote pou yo abite. Sa vle di ke ou genyen moun ki nan peyi a deja, ki pa gen kote pou yo rete, epi ou genyen les nouveaux arrivés ki kounye a majorite se nos frères, se nos sœurs. Donk, piske shelter yo ki plizoumwen, e pa ke yo ideyal sitiyasyon non, men omwen yo genyen sa k rele provider ki pou bay sèvis. Yo genyen moun ki pou ede yo avèk manje, yo gen moun ki pou ede avèk transpòtasyon e pou bay sèvis. Mentnan, lè shelter yo vin debòde, pa gen espas, kounye a ki chwa yo genyen? Se otèl. E nan otèl yo gen de tip dotèl. Gen otèl ki bò ke yo gen, yo plase fanmi yo nan otèl la epi gen yon provider ki prale pou bay sèvis. Epi gen de kote yo plase yo pa gen okenn provider. Sa vle di ke se dèyè yo plase yo epi yo tèlman jwenn yo nan yon chanm san manje, san okenn sipò kèlkonk. Donk se yo menm sitou kounye a ke n ap batay pou nou wè ki sòt dakonpanyman ke nou kapab ba yo. Paske lè yo pa gen provider, sa vle di ke yo pa gen manje, yo pa gen mwayen de transpòtasyon, yo pa gen yon moun pou yo ka rele ki pou di yo konsa kisa yo ka fè ak kisa yo pa ka fè. Donk, se premye grann pati de la kriz ke nou genyen la, se kibò ke yo plase dans des hôtels e de manyè, m te kapab di, izole, paske otèl yo tèlman lwen trè souvan de kominote yo an, yo pa ka annik mache pran bòs pou yo ale, e kote yo ye a, trè souvan, nou gen pastè Kiki, y ap rele nou a 7 è di swa, 8 è di swa, o, gen 20 fanmi Plymouth, gen 20 fanmi Worcester, èske n ka pote manje ba yo? So, nou reyalize ke pou ke travay la fèt, fòk gen yon kowòdinasyon. E piske nou konnen ke, erezman, nos églises sont réparties un peu partout à travers l'État de Massachusetts, ke w sot nan sid, ou al nan nò, ou tonbe nan eastern, western part, ou tonbe nan Worcester, kèlkeswa kote w pase, gen yon legliz ayisyèn. Donk, se nan sans sa a ke nou di, ann nou fè apèl a legliz nou. Dayè, gouvènè la, se youn nan premye bagay ke l mansyone. Lè li rele nou pou l mande ki mwayen ke nou kapab ede, premye sa li di, kòman èske nou kapab genyen the faith base community to be involved? E faith base lan, lè m di faith base lan, jodi a nou gen pastè. E m pa vle pote aucune atteinte à personne, paske nou gen nos prêtres, an semèn pwochèn, nou vle rankontre avèk nos prêtres, ke se prèt katolik oubyen nan diferan legliz, nou bezwen pran tout denominasyon ki gen yon espas e ki kapab sèvi. Paske travay la tèlman gran, travay la tèlman anpil, nou bezwen tout men ki pou vin jwenn avèk nou. Donk se sa k fè, jodi a, nou vini avèk lidè sa yo ki pou kapab ede nou lanse apèl. lanse apèl a ou menm k ap swiv nou, ke w se yon endividi, oubyen ke ou se yon pastè, oubyen ou se yon manm de legliz, paske gen anpil pastè ki pa tèlman nan, you know, gwoup sosyal yo k ap swiv yo, men ou se yon manm de legliz ki kapab ale nan reyinyon epi ki di pastè a, oh, gon pwoblèm wi, nou ta renmen ke w okouran de pwoblèm sa. Donk, n ap pase dabò avèk pastè Clerveau, ki se prezidan de association des pasteurs de la Nouvelle-Angleterre, pa vre? So, lè w di nou se prezidan, pastè Clerveau, di nou konbyen legliz o total ki fè pati de gwoup sa? Kite m di mèsi tou dabò a Doktè Gabo epi pou gwo travay ke l ap fè avèk tout gwoup ki akonpaye l yo. Nou reyèlman apresye sa. Nou wè Doktè Pastè Kiki ap travay, nou genyen osi Pastè Myrtil Myrtil ki di kote de Worcester. Nou gen Pastè Mondésir ki di kote de Brockton. Epi nou genyen Pastè Gival. Pastè Gival di kote d'Everett nan North Shore la. Egzakteman. Donk sa vle di ke kominote nou an, gen lòt ke nou pa site, kominote nou an ap travay arachpye pou kapab jwenn ansanm avèk ou. Egzakteman. Paske travay ke w ap fè a, se yon travay kolosal, paske mwen tande anpil de li Ayiti, tout moun ap rele, k ap di. Donk mwen ankouraje w tou dabò. Mèsi byen. Sa w ap fè a, donk se yon travay ekstraòdinè. Kòman ke nou menm antanke legliz, nou wè sitiyasyon an, nou wè se yon sitiyasyon ki reyèlman mande yon apwòch imedya. Imedya. Donk, apati de se moman, se yon kriz ke li ye. Donk, nou te, premyèman, nou te reyini ansanm avèk ou, pou nou te pale de kriz la. Donk, nou pran yon lòt desizyon pou ke nou reyini ankò. Men aswè a ankò, se youn nan opòtinite ke nou genyen pou nou lanse yon apèl avèk tout pastè nou yo, paske nou gen plis ke yon santèn legliz ki kouvri asosyasyon an. Donk, nou menm, kisa nou fè? Kèlkeswa kote pastè a ye a, n ap chèche fason ke si l genyen koneksyon nan zòn pa l la avèk yon otèl oubyen yon gwoup ayisyen ki gen bezwen, li pa bezwen rele Doktè Gabo, paske li kapab fè sa l kapab pou l kapab swa ba yo manje, oubyen pote daypè, oubyen pote pwodui de premyè nesesite, paske zòn nan pa pran, pa ba yo. Egzakteman. Se sèlman yo ba yo kouche. Yo pa ba yo anyen. Paske mwen menm nan zòn kote m ye a, m genyen yon gwoup de 10 ayisyen, yè swa yo ba yo prè de 5 ankò, sa fè 15 fanmi ayisyen ki pa gen manje, ki pa gen kwakseswa. Donk sa vle di ke mwen te pran zòn pa m nan. Epi m gen yon lòt kamarad osi ki nan yon lòt zòn nan Woburn, ki pran yon zòn. Se konsa nou epapiye djòb la, paske nou pa ka lese l a Doktè Gabo, a Kiki, avèk Dalanbè sèlman ki pou fè l, oubyen tout mesye yo. Donk se nan sans sa a nou mande tout Ayisyen frè nou yo, ke se dyak legliz ou ye, ke se manm legliz ou ye, kèlkeswa moun nan ke Bondye mete sou kè w, fè tankou ke Jezi Kris ta fè pou kapab ede moun yo, ke se frè nou yo ye, yo dan le bezwen, pale menm lang ansanm avèk nou, e menm lòske w ap ba yo, montre yo amou, montre yo ke ou renmen yo, montre yo konprann sitiyasyon an, epi pa desann yo, pa minimize yo, epi ba yo sèvis. Donk, mwen kwè ke se tout yon opòtinite nou, antanke legliz, ki genyen pou montre kòman ke nou genyen menm amou ke Jezi Kris t ap devlope a. Donk, se premye responsablite nou, se sa pou nou bay, pou nou flache amou sa dan nan kominote. E se sa k fè nou, mwen menm pèsonèlman, sèvitè ou, Pastè Clerveau, nou fè apèl a l'Association des pasteurs évangéliques haïtiens de la Nouvelle-Angleterre pou pote kole nan travay sa, pou bay lamen nan sa k ap fèt la, pou kapab ede nou. Nou pa bezwen konnen si moun nan se te yon vodouyizan oubyen kèlkeswa tip moun li ye a, ki laj li genyen, oubyen ki oryantasyon seksyèl li. Se pa sa k enterese nou. Nou bezwen wè l kòm yon moun, imen kòm imen, nou bezwen ba l sèvis avèk respè epi avèk dignite, nou bezwen respekte l. Donk, nou gen plis toujou, kòm nou gen anpil lòt pastè ansanm avèk nou, donk nou va ba yo opòtinite pou yo pale, men nou lanse SOS la, silvouplè, fè tankou ke Jezi Kris t ap fè. Egzakteman. Li toujou mande l, èske lè m te grangou, èske w te ban m manje? Egzakteman. Lè ke m te swaf, èske w te ban m dlo? Lè m te malad, èske w te vizite m? Egzakteman. Pou m fini nan sa m ap di a, petèt m a retounen ankò nan moun mwen te vizite lafwa dènyè yo. Gen yon dam ki genyen yon pitit nan vant li ki gen 5 mwa. Sa vle di ke li gen youn ki gen 8 mwa. Sa vle di ke sa fè 2 bebe plis li gen youn ki gen 2 zan. Donk, lè l rantre nan Boston, li pa menm rann kont si se nan Boston l rive, paske li tèlman gon pwoblèm ki nan lespri l, sa vle di li twomatize. Donk, se lè l rive nan lopital li rekonèt kote l ye. Donk, byeneme, nou bezwen pran bagay la sou pwoblèm, premyèman, sur le plan émotionnel, sur le plan physique, sur le plan spirituel et sur le plan social. Donk se reyèlman enpòtan e m ap mande tout frè nou yo, si reyèlman nou mete ansanm, nou kapab fè ladiferans. Ke Bondye beni nou. An nou ba nou bravo paske pastè Clerveau fè yon bon motivasyon la. E n ap vin sou kesyon sante mantal la paske doktè Eno la. Men avan nou ale, an nou pase bò kote pastè Myrtil ki ou se youn nan manm tou de association des pasteurs de ki nan zòn Worcester a, pa vre? Ou kapab ban nou ti detay, konbyen pastè ki nan zòn ou an, konbyen legliz, e kijan ke ou menm ki deja angaje w nan travay la, kijan w wè lòt pastè yo kapab angaje yo nan travay sa tou? Mwen se pastè Lucien Midi ankò, se vice-président de l'association des pasteurs de la Nouvelle-Angleterre. M du côté de Worcester. So, nou gen prezidan la, epi bò kote m gen vis prezidan. Sa vle di ke trezorye a la tou. Oh, trezorye a, oh yes. Se sa fè m te mete w nan mitan. Nou byen kore, nou byen kore. Yes. Trezorye a la tou. Epi, non sèlman nou gen biwo a Worcester nan legliz la, de 9 è di maten jiska 5 è, 7 è, nou ouvè pou nou resevwa moun. E nou gen yon lakou kote ke nou kapab reyini yo tou lè yo bezwen. E kote yo rete nan otèl la, si ke yo mande yo pou evakye pou jounen an, nou gen kote pou nou resevwa yo pandan jounen an. Nou ba yo dlo, nou ba yo manje. Non sèlman sa, nou fè klinik pou yo, nou rele lòt sikològ vin pale avèk yo menm. E mwen menm kòm pastè tou, m reyini, m pale avèk yo pou m di yo kòman ke lajan ke yo nan men yo, pou yo pa gaspiye l. M pale avèk yo nan sans sa a. Egzakteman. E nou mete bis legliz la a dispozisyon, non sèlman pou nou lopital, e nou gen moun ki pral nan kot nan semèn sa a, m konnen gen yon sè ki pral nan kot madi si Dye ve. M gentan ranje m avèk yon dyak legliz la pou mennen l. E si l pa kapab, m peye lajan pou li pou l al nan kot. Egzakteman. Paske l ka bliye, mwen m sonje dat la e m gen pou m mande dòt enfòmasyon avan ke l al nan kot pou nou fè pale avèk li, pou nou konnen kisa pou l di, kisa pou l pa di non plis tou. Egzakteman. De mannyè pou l al nan. Non sèlman nou ba yo manje, nou pale avèk yo, fè yo konprann yo. Nou trete yo antanke moun. Yes. E m gen dwa di, men doktè Gabor ki bò kote m nan, li leve matla. Moun yo l ap leve matla pou l al mete men l la bò kote m. Li leve matla, m di, m mède w, li di non, m pa abitye fè l. Li leve matla pou l chèche kote m mete yo. E non sèlman yo leve matla, e nou tyen kont pou yo manje. Men Dalambert, li la ki bò kot direktè Dalambert, se yon moun si m di l ann al Worcester kounye a, l ap di pastè m di l ann ale. Egzakteman, egzakteman. E tan de lòt moun m pa vle site non yo, pou yo menm klou, pou y al gade si yon fenèt byen fèmen. Paske gen timoun nan kay yo pou yo pa tonbe nan twou, pou yo pa tonbe anba, n al gade si fenèt yo fèmen. Se sa, se sa. Ki fè nou pa sèlman ba yo manje, men nou pran swen yo antanke moun. Egzakteman. Nou respekte yo. Ki mesaj kounye a, pastè Myrtil, ou ta vle lanse a, sitou nan zòn Worcester a? E konbyen legliz ou panse ki gen nan zòn Worcester a? Konbyen pastè ou panse ki nan zòn nan? E ki mesaj ou ta renmen lanse a yo menm? Gen omwen 10 pastè nan Worcester. M ta renmen ke tout pastè yo kounye a la a pran sa a kè. A kè. Paske kounye a la, tan a la pwezi pase kounye a la. Ya, se a laksyon ke nou ye. Pou nou fè laksyon, se tout moun kolabore ansanm e nou konnen ke reyèlman gen Ben Bishop ki pote manje pou yo. Li fè sa toutan. E m kwè li ba yo manje 3 fwa pa jou. E gen lòt moun ki di yo resevwa 2 fwa. E legliz la, yè yo te pote manje e demen si Dye ve ke m konnen legliz la ap fè manje tou pou pote bay moun ki pa gen. Trè byen, trè byen, trè byen. An nou aplodi pastè Myrtil. Nou gen sekretè la, trezorye a. Sa vle di ke tout lajan yo, se nan men l li ye. Donk trezorye, konbyen kòb ou gen la pou mete a la dispozisyon nou la e ki dènye mesaj ou ka voye an atandan ke nou. Wòl mwen, se pa bay non, se ranmase. Bon, nou salye Doktè Gabo, byen lontan nou rekonèt li depi nan TBC. Egzakteman, lontan, lontan. Madanm mwen, Dada Bouchan. Egzakteman, egzakteman. Alò, nou salye w, nou konnen ke ou pa sèlman yon patriyòt, men sur le plan patriotique, nou wè ou travay anpil. E avèk l'amour de Dieu, nou wè ke ou merite yon bèl bravo. An nou ba doktè, nou ba doktè Gabo yon bèl bravo. Alò, non sèlman n ap priye pou ou, men gen yon vèsè nan Labib, se Ebre 6, vèsè 10, Lesenyè fè yon grann pwomès, li di l p ap bliye tou sa ou te fè a yo. Mwen konnen ou gen yon bèl benediksyon, yon kouwòn nan syèl la pou travay sa w ap fè. E osi pou notre frère D'Alembert. Franklin D'Alembert, se yon bon zanmi, toujou an souriyan, trè saj, e m konnen Bondye gen yon rekonpans pou ou tou, ke Bondye beni w. Amen. Alò ke, sa nou wè ke nou ta envite, mwen menm, non m se Pastè Bob Beauchamp, m pa lwen nou la, se nan Milton nan m ye la tou. Alò, Byen souvan, gen plizyè moun ki rele mwen, m pa konn sa bay telefòn mwen, di, Pastè Bob, se yon moun ba w telefòn ou, m bezwen kèlke, m bezwen monnen la, m bezwen, m p ap site non, men gen de pèsòn ki rele m de tanzantan, menm fwa m te pase la, gen ki di, Pastè Bob, ban m kèlke choz non, yo di m ou konn bay moun. Alò, mwen toujou ede, sitou se zanmi, se fanmi nou, yo kite Ayiti pou nan moman trè difisil, alò nou pa ka kite yo san manje. E si nou an nesesite, nou dwe ede yo. Alò, nan moman sa a, se pa le moman, kòm Doktè Gabeau sot di, se pa le moman pou n ape pale franse, pale angle, se foure men nan pat la. Nan pat la. Alò ki bon ke, si toutfwa nou wè dan le bezwen, nan envite tou lè Ayisyen, kèlkeswa kote w ye a, depi w wè dan le bezwen, m kwè li bon, paske le Senyè li menm, lòske l te sou latè, si se yon sèvitè Bondye w ye, e si w kwè nan Kris, lòske l te sou latè, li te di, ba yo manje. E l te pran pen yo avèk tout sa k te nan men l yo, e l te ba tout pèp la manje, l te ba yo manje, ba yo vyann, ba yo pwason, l ba yo manje. Alò, se nan menm fason sa, n envite tout moun, kèlkeswa sa w ka fè a, fè l pou la glwa de notre Seigneur, paske le Seigneur di, lòske l te malad, ou t al wè li, e lòske l te lopital, ou te vin wè li, e l gen yon gran rekonpans pou tout moun ki kapab tande aswè a. Pran yon dispozisyon sur le plan patriotique kòm yon Ayisyen, pa wè moun nan jan l ye a, kòm Prezidan Clerveau sot di, pa wè li se oungan, se malfèktè, se bòksi. Non, pou le moman, e pa sa n ap wè. Pou le moman, se ba moun nan manje pou l viv jiskaske l ka soti nan mizè a. Paske nou deja konnen sa k ap pase dans notre pays, bagay yo pa bon ditou, ditou. Alò, li ta pli bon olye nou wè moun nan mouri oubyen l kidnape oubyen y ap vyole yo, li ta pli bon nou wè l nou menm epi n ap ba l kèlke choz pou li manje. Alò, ke Bondye beni nou, fè tou sa nou kapab fè pou la glwa de Dye. Amen, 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 amen. So, Doktè Eno Mondésir, youn nan domèn ke ou travay se o nivo kesyon sante mantal. E nou konnen ke konpatriyòt nou yo reyèlman twomatize, paske pakou la reyèlman se yon pakou ki trè long, se yon pakou ki reyèlman enprevizib dan la mezi ke yo pa menm konnen egzakteman sa pou yo atann. Se chak jou yo leve, au jour le jour, m konnen gen yon ti chante ki di konsa ke le maten, ou konprann, e avèk solèy la, Bondye gide yo, aswè, lalin klere yo, fè wout avèk yo, men yo pa gen yon map, yo pa gen anyen pou yo konnen kote yo prale. E se pandan lè yo sou wout la, trè souvan, se lè sa y ap fè fas a tout danje, danje mòtèl, e nou konnen gen anpil nan konpatriyòt nou yo ki mouri nan wout, ki pa rive make it. And then, lè yo soti nan tout tèt chaje sa yo rive pa bò isi, nan tèt yo, yo gen yon ti expectation se ke bagay yo ap mye. Epi lè gade pou yo wè ke se nan lòt mizè ankò y ap pase. So, bò kote w, Doktè Reno, m konnen Doktè Celestin la tou, m pa konn ki jan fè li pa la. Nan, o nivo de sante mantal, ki apèl, paske se apèl n ap voye, ki apèl ou kapab voye a tout moun ki nan domèn sante mantal, ok, pou ke yo kapab wè kòman èske yo kapab vin òganize pou yo ede konpatriyòt nou yo, e nou konnen nou kapab di 90 pousan of them, konprann, ap soufri nan domèn sa. Kisa w kapab di pou sa e ki apèl ou kapab lanse? Paske jodi a se apèl n ap lanse. Doktè Gabo, premyèman, kite m di w mèsi pou travay ou, ou fè yon travay jeyan nan Madapen. Ilèvrè ke anpil fwa nou pa bay moun yo valè yo pou travay ke yo fè, men nou premyèman vle rekonèt travay ke w ap fè avèk imigran yo. Nan kontèks, si ou pèmèt mwen petèt elaji kad la en pti pe, paske pèsonèlman, antrènman pa mwen, li pa sèlman mete m nan yon kontèks sante mantal, men kòm m te deja di, prezante m kòm, anfen, direktè sante pou la santé de la ville de Brockton. Donk, mwen anvizaje sante nan yon optik plizoumwen elaji, m ta kapab di, anfèt, dans la totalité. Lespri, lam e le kò, anfèt, tout sa fè pati de la santé. Yon moun ki malad nan tèt, avan w ko wè tèt la, pafwa ou kapab wè, se kò a w ap wè. Donk, nou kapab di, moun nou yo ki antre yo gen anpil bezwen e gen anpil pwoblèm sante fizik ke yo fè fas avèk yo. Donk, se pa, anfèt, san rezon ke nou sanse gen, anfen, nan Massachusetts, dè zopito, dè zopito. ki pran swen moun. Pa egzanp, moun ki rantre yo, pou lè fanm sitou, yo gen pwoblèm jinekolojik. Anpil. Donk, sa vle di yo bezwen yon lopital kote pou y al pran swen sa yo, pou yo pran bezwen fanm. Genyen, anfèt, gason yo e timoun yo ki bezwen swen egalman. Mentnan, sa pran, sa adrese sante fizik la. Fizik. Pou moun ki nan Brockton, nou kapab di pou le moman, malerezman, nou pèdi youn nan de lopital yo, paske te gen yon ensidan nan youn nan lopital yo ki fè ke li fèmen depi fevriye. Donk, se sèlman Good Samaritan nan Brockton k ap fonksyone. Li deja, nou ta kapab di li, anfèt, satire deja avèk bezwen yo, paske Brockton, li deja gen anviwon 100 000, odela de 100 000 abitan nan demografi a. Donk, lè w ajoute imigran, donk sa vle di ou vin gen plis moun. Nou gen yon sèl sant de sante nan Brockton. Diferaman de Boston, kote ou gen 18, e, paske m sonje lè m te travay nan depatman sante piblik pou lavil de Boston, nou te genyen anviwon 17 centre de santé nan Boston sèlman. Tandis ke nan Brockton, nou gen yon sèl. Donk, moun, pa egzanp, ki sòti nan Taunton, kote ki pa gen lopital ditou. Donk, yo, anfèt, eseye touche nan bezwen sante fizik la nan Brockton. Genyen petèt ki pral ale un petit peu plus loin, ki pral nan South Shore Hospital ki nan Weymouth, genyen k ap desann nan Boston. Brèf, nan kontèks sante mantal, m kwè ke resous yo, kite m di dabò ke te deja gen yon lis datant pou moun ki bezwen sante mantal. Sante mantal, yon moun pa sèlman ale epi ou pale avèk yon konseye oswa yon psikològ, epi li wè w menm kote a. Nan fason ke li òganize, se ke genyen sant kote pou moun yo al pran swen sante mantal. Lè yo rive, yo fè yon evalyasyon, petèt, anfèt, benevòl. Apati de lis sa a, apati de evalyasyon elemantè sa yo fè a, donk yo pral wè ke moun sa a, ki kote yo bezwen, men yo pral mete l sou lis datant. Pwoblèm ke nou genyen, se ke gon seri de ekspè nan kominote yo ki gen kapasite pwofesyonèl, men sepandan, petèt yo pa t etidye nan sistèm ameriken an, donk ki fè ke gen anpil ladan yo ki pa ap sèvi kòm, anfèt, pwofesyonèl, yo nan lòt domèn. Donk, se youn nan bagay ke m anvizaje pou nou kòmanse touche pwen sa avèk minis sante, depatman sante mantal pou leta de Massachusetts, se Miss Brooke Doyle. An anglè, nou ta kapab di sa, se the Commissioner of Mental Health. Donk, Madam Doyle, li rekonèt ke gon pwoblèm nan sistèm nan ki deja satire avèk nonb de bezwen. Donk, gen yon lis, pa egzanp, lè yon moun rele, donk, yo gen dwa mete w sou, di w w ap tann pou 3 semèn, pou 4 semèn, avan pou jwenn swen an. Tandis ke gen moun ki deja la, ki gen bezwen an. Donk, sa nou anvizaje, se kòman nou kapab petèt wè nan ki mezi nou kapab, anfèt, ede depatman sante mantal pou wè ki yo kapab mete plis resous, petèt idantifye plis moun ki gen kapasite, ki kapab travay pou wè moun sa yo, e patikilyèman nan kontèks kiltirèl ayisyen, nan kontèks kominote nou, paske gen anpil moun ki la, ki vle travay, men ki pa gen kapasite oswa ki pa gen resous ekonomik yo. Paske menm lòske yon moun pral travay, li enpòtan ke moun nan jwenn, anfèt, yon minimòm pou ede l. Pa egzanp, li pa ka pral bay sèvis pou se li menm k ap mete gaz nan machin li, li pa ta dwe fèt konsa. Men mentnan, doktè Mondésir, nou deja konnen ke sistèm nan satire. Pa gen ase de resous ki disponib. E men nou gen tout moun sa yo ki devan nou la, nou di yo tout bezwen èd. Mentnan, ki konsèy ou te kapab bay a yon moun ki te genyen, konprann, yon konesans, ki gen yon konesans nan domèn sante mantal, ki la, ki nan kominote a, oke, ki ta kapab, menm si se 1 è de tan, 2 è de tan, menm si se yon konvèsasyon one on one, li te kapab fè avèk yon fanmi ki dèfwa dekouraje. Paske pa bliye, dèfwa ou gen yon dekourajman ki anvayi w, se yon ti mo sèlman pou moun nan di w, you know what, pa dekouraje, bagay yo pral chanje. Sa sèlman epi bagay yo ka chanje. So, ki konsèy ou te kapab bay rapidman, paske nou konnen gen anpil moun nan sal la la ki pral bay, nou pral, ki pral entèveni. Ki konsèy ou te kapab bay avèk tout moun sa yo k ap swiv la kounye a, ki petèt nan domèn nan, men ke nou poko wè sou le tèren? M kwè ke tout pwofesyonèl ki gen eksperyans an sante mantal k ap tande, m kwè ke yo kapab, nou ta ka di ke li, anfèt, gen yon SOS, kòm, anfèt, Prezidan Clerveau te di toutalè la. SOS, yes. Donk, nou p ap di yon pastè, nou p ap di yon pastè pou l al chita pou l bay moun swen mantal, paske lè w pa prepare pou bay moun nan swen mantal la, ou ka fè plis de domaj ke byen. Donk, men kòm se o nivo elemantè, tankou yon moun kapab deprime oswa yon moun kapab genyen, anfèt, li antre, ou, anfèt, nan peyi a, li poko oryante l byen, donk ou kapab ankouraje l e wè kisa l bezwen, e apati de bezwen sa yo, nou kapab ede l. E m kwè ke nou pa ta dwe neglije, kèlkeswa moun nan ki antre a Nwèl la, mande yo nan ki fason ou kapab ede yo, petèt konekte yo avèk sante. Paske genyen pwoblèm ke mwen menm avèk ou, nou pa pral diskite devan kamera la. Men, lò nou pale de sante, gen anpil bezwen. Donk, wè nan ki mezi nou kapab fè moun yo, anfèt, fè l yon priyorite, ankouraje yo pou yo kapab pran kat Mass Health la, paske sa a se premye mwayen yo genyen ki dispoze pou yo kapab ale vizite yon pwofesyonèl an sante e gen yon premye dyagnostik. Gen anpil bezwen nan domèn sa a. Dakò, dakò. An nou di bon, mèsi a pastè Eno. Sa vle di ke sa nou te vle fè konprann jodi a, se ke bezwen yo anpil. Bezwen yo anpil, kòm nou te di, ke se o nivo bezwen fizik yo, ke se o nivo bezwen emosyonèl, ke se o nivo bezwen espirityèl. Paske youn nan bagay ke nou tande anpil moun ki nan otèl yo, shelter yo di, se ke yo di pa egzanp, le dimanche oubyen le samedi. M toujou, fò m klè pou m pa di le dimanche sèlman, paske dènye fwa m te di dimanche, te gen yon pastè advantis te kouri dèyè m. So m pa bezwen gen kontravasyon avèk okenn pastè advantis. Moun yo te konn al legliz le samedi oubyen le dimanche, right? Epi, all of a sudden, men yo yon kote byen lwen, yo pa konn kote legliz ye, yo pa konn kote pou yo ale, etsetera. Sa vle di ke gen yon bezwen o nivo espirityèl. Se pa sèlman o nivo fizik, men osi o nivo espirityèl. Men dosye mantal la, kòm nou di, se yon gwo dosye paske kote si pa egzanp ou gen yon ti dwèt ki fè w mal, w ap plenyen, ou di men dwèt la fè w mal, epi ou kapab chache yon ti pomad ou pase, men lè w ap soufri mantalman, emosyonèlman, yo gen dwa wè figi w byen bèl, byen fre, sepandan anndan an, se yon plè. Ou konprann sa m di? Se nan sans sa ke nou te bezwen asire pou ke nou kapab konprann ke chan an vrèman vas o nivo de bezwen ki genyen nan kominote a. Nou pral, rapidman. Pèmèt mwen, m ap retounen lakay mwen, ou konnen lakay deja se lakay, donk m pa vle fè gaf sa. Genyen pastè Renel Richardson ki se sekretè Asosyasyon Pastè Ayisyen de Brockton. Nou pral pase, ya. Nou vle salye li. Fè l konnen, fè nou konnen ke li la avèk nou. Egzakteman. Men nou gen pastè Kiki nou konnen ki toujou la, m pa konn kote, m pa konn kijan l fè dèyè jodi a. Se la premyè fwa m wè l nan chita nan sal. Pastè Kiki, aprè sa w a pran plas ou. E nou gen plizyè moun ki la, Frantz, nou gen plizyè moun ki la ki ap vizite nou. Donk nou pral fè yon ti vire kamera sitou sou nou menm an tèm de kijan nou lanse yon SOS. E m ap pral ba ou kounye a, nou lanse yon SOS. Nan ki nivo èske nou wè nou menm, ok, baze sou sa nou tande a, ke nou wè ke nou kapab ede, nou kapab patisipe. E nou gen osi yon link ke nou mete, nou espere ke ekip lan mete l pou nou lan anba ekran an. Nou gen yon link ke nou osi mete ki pou pèmèt ou menm ki la k ap swiv e nan diferan platfòm yo, ke si jamè ou ta vle involve, ou ta vle ede nan kèlkeswa domèn nan. Kòm nou di, domèn nan vas. Transpòtasyon se youn, manje se yon youn, kay se youn, babysitting se yon lòt, diaper se yon lòt, sante mantal se yon lòt, e mennen moun yo nan randevou pou court se yon lòt, mennen yo nan randevou doktè lopital se yon lòt, swen fizik. Sa vle di ke tèlman genyen, ede yo ranpli aplikasyon, paske an twa ka moun ki vini yo, par la grâce de Dieu, yo vini epi yo gen aksè a yon seri de benefis. Pa egzanp la, pou yo fè Mass Health, kòm ou t ap pale, Doktè Reno, paske lè yo fè kat Mass Health ou an, ki se asirans sante an, sa pèmèt yo, lè w santi w pa byen, ou ka al kay doktè, ou ka al lopital, etsetera. Aksè pou kat de travay. So, tout bezwen sa yo la. E sa vle di ke nou bezwen yon ame de volontè ki pou la, ki pou ede. Sa vle di ke kèlkeswa nan domèn yon moun ta vle ede, n ap twò kontan. E sitou legliz yo, pa egzanp, si w gen espas, youn nan bagay ke nou di, si w gen yon espas, ou gen yon community room, paske dèfwa lè moun yo vini, yo bezwen fè yon chita yon kote pou yo tann ki lè yo pral jwenn yon kote pou y al dòmi an. Sa vle di ke si olye pou y al chita nan lari a anba solèy la, gen yon kote nan lakay ou a ki gen yon bèl sal ki yo kapab chita e ke gen kèk manm nan legliz la kapab pote yon ti bagay ba yo pou yo manje, sa se yon mwayen ke w kapab ede. Si w gen yon chanm tou, why not? Ou kapab ede. Sa vle di ke gen anpil mwayen ke w kapab ede e nou mete link lan, se jis pou w kapab mete sa ke ou te kapab renmen fè pou ke ou kapab ede. So nou pral pase a de twa moun ki la nan avèk nou e pastè, m ap di pastè Franklin, kounye a Franklin se pastè, pa vre? Nou nan mitan pastè. Men mentnan, e avan ou te pral di pawòl, e pastè Clairvaux, m pa vle koupe w. Sa ke m te vle ajoute, Doktè Gabo, se paske lè ke Doktè Mondésir ap pale konsènan twoma, konsènan pwoblèm mantal la. Donk, nou jwenn sitiyasyon sa nan legliz tou, men trè souvan, pastè yo gen difikilte pou yo idantifye yo. Donk, trè souvan gen yon moun ki ka gen yon bezwen, epi li mande priyè, pafwa li bezwen yon apwòch pwofesyonèl. Egzakteman. Donk, nan sans sa, mwen ankouraje pastè yo tou ki gen moun ke y ap resevwa, nou genyen de pwofesyonèl nan kominote a, si toutlèfwa yo kapab fè yon sesyon pou yo menm. Egzakteman. Olye ke si timoun nan malad, olye ke ou monte sou li, ou kouche sou li pandan l gen yon lafyèv, ou di w ap tann Lesentespri vin bay li. Donk, m panse ke li ka bon bezwen nan sans sa. Egzakteman. Donk, si se sa ou fè, ou fè, donk, rele yon pwofesyonèl. M panse si ou gen kèk pwofesyonèl ou ka mete nan link lan tou. Wi, mwen kwè doktè Celestin, si w kapab rele doktè Celestin pou mwen, ki ta ka vin jwenn avèk nou, paske se youn nan bagay ke li vle fè, pou l bay training a lòt moun ki nan domèn nan, lidè yo, pastè yo, moun ki vle ede, se yon fason pou kapab konnen kisa w ka di ak kisa w pa ka di. Paske kòm ou di, lè w pa konn domèn nan epi ou konnen ou pral ede, epi ou kapab koze plis de tò. Plis de domaj. E plis de domaj. So nou vle ke nou kapab ede. Rapidman, Franklin, m konnen gen de twa moun ou te bezwen entwodui pou ke nou te kapab konnen egzakteman kiyès ki avèk nou jodi a. Wi, n ap kòmanse pa Doktè Jean Charles, ke n ap mande l prezante l. Nou konnen non Doktè Jean Charles, sa fè lontan, lontan nan kominote a. Li te la epi li te fè yon deplase, li retounen, e retounen l retounen an, li vle ede. Donk, Doktè Jean Charles, an nou aplodi Doktè Jean Charles. Rapidman, fè nou konnen kote w ye kounye a e nan ki nivo ke w wè èd ou. Ansyen. Wè, bon, alò, sa fè m anpil plezi paske mwen se Doktè Jean Charles, se ansyen prezidan de Haitian Multi-Service Center, nou konnen se avèk mwen ke nou te rive etabli, kreye Haitian Multi-Service Center ki nan Columbia Road. Columbia Road kounye a. Right, exactly. Ok. All right. Men, alò, paske m se yon espesyalis an medsin entèn, m se yon ansyen fellow Harvard, Boston City Hospital, se la m te espesyalize m nan medsin entèn. M pratike Boston pandan 45 an. Pa bay tout ane a, pa bay tout ane a, ou se toujou jèn. Se vre. Se te timoun, wi, lè mwen. E nan mon dezyèm. E apre, bon, alò, m t ap ansenye osi Boston University, la faculté de médecine de Boston University. Men apre 45 an, lè tan m rive pou m te retrèt, men avèk sa m wè ke pou sa Ayiti fè pou mwen, m konsidere se Ayiti ki te mete m nan pwen ke m te ye a. E m te deside pou m retounen Ayiti pou m al bay sèvis. Sètadi ke, men isit, bon, nou konnen ke non sèlman Haitian Multi Service Center, m te gen yon klinik pa mwen, men m te kreye yon, nou te kreye yon pwogram sante. Apati de moman ke Ayisyen te vini avèk afè AIDS, avèk AIDS, se lè sa nou te deside ke fò n gen yon pwogram sante pou Ayisyen. Exactement. E alò, nou te fè l nan Saint Elizabeth Hospital, nan, pa Saint Elizabeth, non, se te Saint Margaret. Apre sa, nan Saint Elizabeth, alò, se sa. Bon, alò, men, se Boston, alò, m tounen Ayiti pou m te ede, men tankou kounye a la, m tankou se yon refijye Boston. Nou welcome ou, kòm ou. M isi depi an septanm, m te vini se akoz de jan sitiyasyon, m te vini pou yon retrèt isi, yon retrèt relijyez, m te vini, e lè m ap tounen, m rele chofè m pou vin chèche m nan ayewopò, pou m tounen, pou m t ap tounen le 29 septanm, Li di m, Dòk, se pa le moman. Paske se kounye a y ap kidnape doktè. Jiska prezan, ou konnen se konsa bagay la ye. Donk, se depi lò ke mwen m pa ka tounen, m ap tann ke se. Sa, Yes. Donk, right. Timoun devan m tou. So, jodi a, w rankontre tout timoun yo. Wi, wi, wi. Donk, alò, men se nan sitiyasyon sa. Bon, mwen vini la kounye a, se paske pandan m ap kondwi konsa, e m tande anons la, ke fire department Framingham anonse gen 40 Ayisyen ki imigran, e yo nan de otèl, e yo bezwen, yo la pou yo bay èd. Alò, a se moman la, mwen menm, m kontakte, m voye yon mesaj ba doktè Gabo, pou m di l sa, e m voye, epi alò, li mete an kominikasyon avèk D'Alembert, e c'est ainsi que D'Alembert vin eseye ke, bon, alò, se sa. Bon. Èske w wè jan travay la ap pouswiv ou, menm lòske ou ale, ou retounen, travay la ap tann ou? Bon, m byen kontan, mwen menm, anpil pwogrè ki fèt, ou konprann, mwen, jan nou enstale la, felisitasyon, se yon bagay ekstraòdinè, m byen apresye sa. Se sa. E, alò, se Ou la, ou la, ou prè, ou prè pou travay. Ah bon, absoliman. Men alò, an menm tan tou, e piske n ap pale sou afè sante mantal la tou, m panse ke yonn kontak nou bezwen fè, e se la mwen menm tou dispoze pou m ede kanta sa. Ok. E se bò Boston City Hospital, ou konprann, paske moun yo gen, yo plis yo gen maladi, menm si ou konn, moun nan ou kab konprann se yon sante mantal, pwoblèm mantal li gen, men se apati de pwoblèm fizik ke li gen. Li gen tan, tankou moun nan wè, moun nan dwa pèdi nan lari konsa, moun yo, yon sèten laj, moun ap mache nan lari epi yo pèdi, bon. Alò, sa yo rele maladi Alzheimer a, men kapab se ipètansyon ki fè sa. That's right, yeah. Donk, ipètansyon, se pi gran maladi ayisyen. Yes. Epi, poukisa? Se paske Ayisyen manje twòp sèl. That's right. Nou pral fè yon seyans espesyalman sou sa. M byen kontan w la. Se ou ki next guest nou pou nou pale de sa. Yes. Ayisyen, avèk rechèch ke mwen menm m ap fè, e nan yon pwogram rechèch e nan Faculté des Sciences e Ayiti. Ayiti. Faculté de Génie, nou jwenn ke Ayisyen manje anviwon jiska 25 a 30 gram sèl, alòske Òganizasyon Mondyal de la Sante rekòmande 2,3 gram, Ayisyen manje jiska 20, 30 gram. Wa, wa, wa. Sa vle di ke n ap gen pou nou pale sou sa, paske sa trè enpòtan, paske se yon bagay ki reyèlman, reyèlman enpòtan. Antouka, nou kontan, Doktè Bernard, e n ap tann ou. Yes. Dakò. Thank you, thank you. Youn nan kolaboratè ke nou gen depi nou kòmanse, se Nicole. E la, Nicole se Nicole. Ya, Nicole toujou ap travay, kon di moun yo. Nicole, kòman w wè sitiyasyon an rapidman? Mwen salye tout moun. Sitiyasyon an pa tèlman bon paske nou wè kòman aktivite yo ye. Nou gen anpil, anpil, anpil moun k ap soufri nan otèl, gen tou ki nan lari. Aktyèlman la, gen prè de 12 moun ki kay moun, mwen mete yo. Sitiyasyon an vrèman di. So, li vrèman bon pou nou ta mete men nou ansanm avèk Doktè Gabo ki ap fè yon travay kolosal bò isi an tou. E paske m ap toujou di sa, aktivite kay la kòmanse apati de Doktè Gabo paske li gen anpil pwoblèm, yo foure men nan kès pa yo pou yo kòmanse lwe kay epi answit pwogram nan vin tonbe. Men sa k rive kounye an se nou tout ki pou met men ansanm paske mwen menm sa m fè nan kominote kote m ye nan Waltham nan, mwen tout moun mwen genyen ki fè yon bagay m use yo. M gen yon mental health, mwen use li. Mwen gen yon polisye, mwen use li. Kòmsi chak moun ki gen, mwen use yo. Men pou pwoblèm manje, yo pa gen pwoblèm manje kòm nou konnen ke Wi, ou gen food pantry. Pou pwoblèm manje, nou pa gen pwoblèm paske mwen gen food pantry. Ou fè manje. Mwen ouvè, mwen fè manje. M gen moun tou, mwen fè yo vin lakay mwen, fè manje ki nan otèl yo, mete yo nan frijidè. Pote l ba yo. Pou fè manje pandan, yo ka manje pandan 2 jou. Exactement. Enben dakò. An nou mete men nou ansanm. Se sa, se sa, se sa. Trè byen, trè byen. All right. Nou gen Steven Mathieu ki la. Kote Steven? Toujou ede nou nan kesyon kay. Se Li gen pase, ok. Pastè Kote Pastè Kiki? Pastè Kiki, non, non, w ap oblije kanpe paske chak swa la, a 11 è minwi, ou nan lari pou w ap pote manje ale. Ann ale, Pastè Kiki, di nou kòman sitiyasyon an ye. Alò, mwen entwodui yon lòt zanmi m te envite pou l vini avèk mwen, se li ka fè menm travay la osi, se Arthur Almeida, de BMBCC, se pa sa? Boston Missionary Baptist Community Center. Alò, travay ke Arthur fè, se pèmèt ke nou distribye manje nan Springfield, nan Chicopee. Alò, kote. kote Ayisyen yo ye pou pèmèt ke yo kapab jwenn sa, which is extrêmement important ces jours-ci en termes de kesyon de manje a. Alò, m kwè ke jodi a, mwen vle remèsye panèl la ki la, Doktè Mondésir, mon président, Doktè Clerveau, anfen, mon konbatan osi, se konbatan Doktè Gabo, ke n ap travay ansanm, Pastè Myrtil k ap fè yon travay osi kolosal du côté de Worcester. Alò, nou sonje 2 ans de cela, yon fanmi ki vini, pa gen kote pou n mete l. Se pastè Myrtil ki vin pran menn li, al avèk li nan Worcester, e jiska prezan k ap ede nou nan sans sa. E la osi nou gen yon biwo sikisal de IFSI pou akonpaye konpatriyòt ayisyen nou yo, pastè Bob Beauchamp, ki avèk nou menm nan asosyasyon an. Alò, youn nan aspè ke m bezwen ta vle osi mansyone de kanpay ke nou fè a, se yon kanpay d'adopsyon ke li ye. So, kèlkeswa kote w ye, nan zòn kote w ye, enstitisyon oubyen yon legliz kapab adopte swa yon shelter, swa adopte swa yon otèl, swa adopte kèlke fanmi, paske legliz la kapab pa dispoze de mwayen nesesè pou kapab pran swen tout yon otèl. Nou resevwa, alò fò nou eseye konprann pwoblèm nan osi pli pwofon, se pa sèlman Ayisyen ki travèse fwontyè a ki rantre pa bò isi, se pa sèlman Ayisyen ki deja rantre nan pwogram Biden nan ke fanmi te di ap resevwa yo, zanmi te di ap resevwa yo, epi yo nèg yo pa resevwa yo ankò. Men nou gen d'autres Ayisyen, m pale avèk yon koup ki nan du côté de Dedham, ki soti New Jersey, ki gen 10 an isi. Tande byen wi, ki gen 10 an isi, ki pèdi travay yo, yo pap travay, yo evikte yo lakay yo, mete yo deyò. New Jersey pa genyen the right to shelter. E se paske leta de Massachusetts genyen pwovizyon right to shelter, yo vini al nan Boston Medical Center, yo voye yo nan Welcome Center ke nou genyen nan Allston nan, epi achemine yo nan otèl. So, yo bezwen asistans. Yon lòt fanmi osi ki sòti du kote de Florida, ki gen 2 zan Florida, ki deja aplike pou TPS. Lefèt ke yo poko resevwa kat travay yo, madanm nan ansent. Madanm nan ale lopital paske l te gen randevou. Yo mande l pou l ka prezante kat ki fè konnen ke l legal nan state Florida. Li di l pa genyen, li gen yon resi. Yo di non, yo pa ka wè l. Èske w konprann? So, pou l kapab jwenn trètman pou madanm sa, l oblije vini jwenn nou nan Boston. Nou fèk sot pale avèk Robert Louis-Jeune ki te downtown, ki jwenn prè de 6 Ayisyen k ap mouri nan lapli, di pa gen kote pou yo rete. Alò, se tip de sitiyasyon sa yo ke n ap fè fas ansanm avèk yo chak jou. So, li mande, alò nou konnen lakay, vrè mo a se konbit. Ou pa vre? So, li mande yon konbit, kote ke tout moun mete men yo ansanm, paske sitiyasyon sa a li pli pwofon ke jan ke nou te kapab panse l. E lòt sitiyasyon ki rive, se ke nou pa fè fas avèk yon sitiyasyon ki prezant sèlman epi ki pa kontinye. Se, m ka resevwa pli ta, m ka resevwa yon apèl la de Office Refugee Immigrant fè m konnen ke nou gen 30 fanmi. Tankou dimanch m resevwa yon apèl, nou gen 30 fanmi ki fèk rantre la. Lendi gon 25 ki rantre. Jodi a m ap di w gen 5. M poko konnen. Nou gen 2 ofisye polis ki nan Logan Airport. Yo gen telefòn mwen. Depi fanmi an rele m, se 2 zè di maten, yo bay telefòn nan. Ofisye Hoyt di yo pou yo rele m, paske yo fèk rantre la, pa gen okenn koneksyon avèk Boston, kòman nou ka ede yo? Alò, se sitiyasyon ki kontinye ap fèt, paske depi ke sitiyasyon Ayiti a kontinye ap anpire, ebyen se konsa kèlkeswa moun nan ki jwenn yon mwayen li kapab rantre Meksik, nou konnen sitiyasyon Meksik la deja, download CBP One application, kolektivman yo rantre vin bò isi. Alò se yon sitiyasyon pèmanan k ap kontinye, li mande konbit la pou met tèt nou ansanm pou nou kapab jwenn yon sitiyasyon amelyore sitiyasyon ke n ap travèse a. That's good. Thank you. Yeah. N ap fè nou lagè, nou gen pastè Richardson ki la. Ok. N ap limite yo ase, paske nou pa vle ale odela de time nan. N ap fè rapid epi lè fini pou nou kapab bay mo de la fin. Yes, Pastor Richardson. Yes. Bonswa tout moun. Bonswa, bonswa. Kite mwen, m ka rete chita oubyen? Yeah, yeah. E m ap felisite Doktè Gabo pou travay l ap fè pa bò isi. Se moun ke nou konnen nan legliz Batis Gè Site, Dèlma 3, Pastè Nérée. E nou kontan pou nou wè jan yo mete tan yo, enèji yo disponib pou sèvi kominote a. Donk m pa bezwen fè yon repetisyon paske gen yon gran bezwen. Men gen yon mo m t ap tann lontan, se mo konbit la. Nou vrèman nan sitiyasyon sa a, e ke tout moun kapab pote kontribisyon yo. Men petèt m kapab bay, m p ap timid pou m fè yon lòt son sòti. Paske m pa vle fè menm repetisyon yo. Moun yo bezwen kay, yo bezwen swen sante, etsetera. Yo bezwen legliz pou yo refijye yo. M pa vle fè tout, m pral fè yon lòt son sòti. Lòt son an, kisa ke l ye? Se ke gen moun tou ki plizoumwen jwenn yon stabilite. Sa vle di ke li yon kote kay fanmi, mwen genyen fanmi mwen ki resevwa moun, yo stab, e gen menm moun ki kòmanse travay, etsetera. Men sonje ke lè imigran an vini, li vini pou opòtinite. Li vin chèche yon better life. Ok? Donk se sa fè ke mwen di m fè yon lòt son sòti paske avèk ti kè sa ke mwen genyen nan pòch mwen, dimanch si Dye ve, m sèlman di pou nou tout ki la, nou ka gen yon zanmi, yon moun ki fèk vini, nou gen yon prezantasyon ke n ap fè nan otèl Brockton, li menm kisa ke l ye, se ke lè imigran vini fò fè l vizite lekòl, fò fè l vizite community college, fò w mennen l nan otèl, nan meeting pou l kapab wè opòtinite, se, paske m te li yon liv ke yon otè ekri, Misye di, ou kapab vin Ozetazini, yon meeting w al asiste nan yon otèl. Oh wi, chanje lavi w, yeah. Ki fè w tande yon bagay epi vi w chanje. Egzakteman, egzakteman. Sa fè ke, sa fè m te di m te vin, m ap vin avèk lòt son an, se ke gen moun tou ki plizoumwen stab, ki ap chèche opòtinite. Donk, si nenpòt moun nan sal la vle kontakte m aprè, m kapab toujou fè nou jwenn tikè yo, paske sa ekstrèmeman enpòtan osi. Ok, dakò, pa de pwoblèm. Donk, mwen di nou mèsi. Donk, m pa t vle fè menm repetisyon yo. Se byen, se byen, se byen. Dakò. Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Frantz? Frantz, ann ale? Bonswa. Bonswa. Nou la, ben, m ap di an gwo, m pa konn kijan pou m ta di w mèsi, paske m konnen w pa dòmi pou travay sa k ap fèt la. Pou mennen yon panèl la jodi a ki si tèlman fò e. Oh yeah, gwo otorite yo. Yes, se sa. E m ap di yon lòt mèsi avèk Arthur Almeida, paske nan Brockton ke nou bay manje, e se akoz de manje ke Arthur Almeida pran, e ke l voye, nou gen moun ki voye al chèche manje. That's good, that's good. Ki vle di, moun nan Brockton jwenn yon ti bagay kanmenm pou nou kapab fè travay la fèt. Trè byen. E nou gen yon lekòl CNA, HHA, ki kòmanse pou ede moun yo lòt bò, plizyè moun gentan gradye. Ok. Kounye a la, se lan djòb kounye a nou genyen pou n ap plase yo. That's good. Sa vle di ke gen tout Mwayen ke moun kapab ede. Egzakteman. E n ap di a mesye doktè Reno Mondésir ki nan Brockton ke nou ansanm avèk ou, n ap fè sa e nou ap reste avèk ou. That's good. Thank you, thank you, thank you. Kiyès the next? Jean-Claude, Jean-Claude. Bonsoir tout le monde. Bonswa, bonswa. Jean-Claude, oblije kanpe pou m ka wè w paske w twò lwen. Bon, tout d'abord, en tant que candidat pou vil Bò isi a la, ki ap reprezante Mattapan, Hyde Park ansanm ak Rosendale, fòk mwen di nou, sa m wè deyò nan lari a ta dwe fè m kouri antre. Paske chay la lou anpil, e gen anpil moun ap di m, ou twò kapab pou sa m konnen k ap pale, k ap mete tan nou an la. Se pa jodi a la nou pase move tan avèk bon tan. Doktè Roger Jean Charles, AIDS, kanpe dèyè kamyonèt pou n ap pale, monte sou pon, ale nan diferant aktivite lavil, etsetera, etsetera. Alò fòk mwen te di, fòk m di nou yon bagay, te gen yon bote nan lane pase, nan Ayisyen ki te bò isi yo, yo te konn konprann mo konbit la plis. Yo te konn fè chèn de solidarite a plis. E se sa k fè ke yo te pi efektif an se sans. Paske se pou la premyè fwa nan lavil de Boston ke 25 mil moun reyini sou City Hall nan yon rankont ki te fèt, ok. Se vre te gen aktivite politik ladan. Paske dèfwa, konbinezon sa yo, yo konn mache nan fanatism, men yo konn pa mache tou lè responsablite aktyèl yo la. So, sa m ta vle di nou, madanm sa ansanm avèk mwen, se depi ti asosyasyon sa te nan ti katkat, mwen gen yon ti pwogram televizyon, m te mete l toujou a disponibilite l toutan. E so lè moun vin wè mwen kounye a la yo ka pa konnen ke kouman relasyon an pati, ok. E depi isi ap pran nesans mwen te la ansanm avèk li ap bay kout bwa paske mwen kwè ke lè gen yon sitiyasyon fò w pase a laksyon, fò w ede, ok. E youn nan bagay ki ap kase kè m jodi a la kote m ap pale avèk nou tout la la se a savwa ke malgre kriz sa, gen yon kriz entèn anndan bann sosyete ayisyèn sa ki merite chanje. Ok li merite chanje. Lè moun ap fè bon bagay se pa voye wòch ki pral solisyone pwoblèm nan ok lè w antre nan yon kay gen 3 poto se wè kouman w te ka mete katriyèm poto a pa di kay sa kwochi kay sa pa bon ok fòk nou ranfòse sa bò lakay nou gon mank de solidarite antre nou menm ki vrèman tiyatwa m pral ba nou egzanp trè senp m fèk sot resevwa yon data la ki fè kè m kase. Yo di m konsa ke èske mwen genyen 5000 moun ke m idantifye deja nan kominote nan ki pral vote pou eleksyon sa a wi. E 5000 moun nan se yon ti bagay li ye wi, se pa vre? 5000 moun Mattapan Hyde Park, ke nèg la di m konsa ke si w gen 5000 moun, garanti w se sur et certain, se 500 ki pral vote. 4500 pa pral vote. Pa di ou fè kè m kase, pa vre? Si. Men, se yon popilasyon ke nou ye ki gon pouvwa nan men li. Nou se yon jeyan nan zòn nan, men fòk mwen di nou pa konn enpòtans nou. Nou pa konn enpòtans nou. Enpòtans se pa nan pale mal non, enpòtans se nan konstwi. Enpòtans se nan bati, enpòtans se nan ranfòse. Gon seri de bagay nou sòti lakay ansanm avèk yo, fò nou kite yo. Lè nou rantre pa bò isit. Paske otreman di, se yo menm ki fè pyès de abilisman nou, ki fè pyès ke nou pa fè pwogrè, etsetera, etsetera. Ou konnen sa mwen pral di w. Paske gen de y ap di, ah Jean Claude ti jan awogan, ou pale twò fò. Men lè w ap di verite a fò w santi sòti nan kè w pou l kapab transpèse moun nan. Dèfwa lè pastè a konn ap preche, li itilize diferan tonalite pou l kapab omwen atenn les cœurs et les reins, e pa vre? Tou se menm bagay la pou nou menm tou. Èske ou konprann mwen byen? Les cœurs et les reins, wi. Ok, se pa yon kesyon, se pa yon kesyon de, ah misye leve vwa l twò, misye twò awogan, misye twò sesi, misye twò sela. M ap di yon ti pawòl. Mwen se pitit kominote a, m se papa kominote a, m se frè kominote a, m se tout bagay pou kominote a tou alafwa. Cela veut dire que si mwen menm avèk ou pa ka gon dyalòg, gon pwoblèm. Mesye dam, sa a, pa gen moun k ap vin solisyone l pou nou menm. Gouvènè a nan wout pou l kouri. Nan New York nou wè y ap kouri, etsetera, etsetera. Era, mare senti nou antanke kominote pou nou wè ke kouman nou kapab ede. Pa fè tinide sa w fè a pa peze l nan balans. Ou fè ti sa a, se sa Bondye ba w ka fè. Ou fè pi gwo sa a, men pa panse ke nou tout nou pa enpòtan. Paske nou tout nou enpòtan nan lit la. Pwoblèm peyi Dayiti se pwoblèm pa nou, pwoblèm nou Ozetazini se pwoblèm pa nou, pa pwoblèm pèsòn lòt moun. Amen, amen, amen. All right. N ap salye Arthur, n ap mande Arthur pou l di de mo. Arthur, kanpe, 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 Arthur, Arthur se ansyen. Depi lontan l ap ede nou. Exactement. Nan bay manje. Well, bonswa, bonswa tout moun. Salye panèl la an jeneral. Di mèsi osi a Pastè Kiki ki te lanse envitasyon mwen. Donk mwen sa ke m ka di klèman ke m pa t konn si se te yon près konferans, m panse se yon reyinyon di m doktè ap la, doktè ap la, etsetera. Bon, a huis clos pou nou diskite lè choz, m panse se yon près konferans, bon, m panse se te trè byen paske fòk pawòl la pale. Donk mwen reprezante BMBCC, se Boston Missionary Baptist Community Center, ki la depi 13 an. Depi an 2010, aprè tranbleman de tè la, nou fonde. E se pile nou, sou sa ke nou kanpe, se ede imigran lè yo vini e ede yo osi a avanse. Avanse, move forward, jan yo di an, pa tou lè mwayen. E sesi nou fè sa atravè pwogram ke nou mete an plas. Ki vle di ke klas anglè, computer, mental health, nitrisyon, epi food pantry. Aktyèlman nou gen 3 food pantry, youn nan Boston, youn nan Randolph, youn nan Holbrook, epi nou gen osi sa yo rele mobile, kote ke nou ale nou distribiye epi nou ale. Nan Brockton osi. Yo t ap pale ak Frantz fwa dènyè, ap mande pou m enplante de fason. Donk, li gen anpil travay ladan. Ou pa ka jis enplante l konsa. Donk, se sa ke nou fokis nou. Sa se the food insecurity a, nou pran sa an chaj, an men. E konsa ke housing insecurity e tout lòt bagay ki gen pou imigran, il faudrait ke adrese. M kontan aske gen tout tèt sa yo la, kòm direktè Sano sot mansyone talè an, ke sa nou bezwen an, jèm nan ke nou bezwen an, fò n mete l an plas, paske nou gen kapasite pou n fè plis ke sa nou wè a. Deklarasyon ke yo fè la, depi semèn davans, selon kontak ke nou gen, nou konnen ke deklarasyon t ap fèt. Nou pale de ke kriz lan la, sèlman rete pou yo deklare l. Yo deklare l kounye an, il est à nous. Gen anpil òganizasyon m resevwa yè, m fè patisipe nan prè de 3, 4 zoom konsa k ap pale de sitiyasyon an. But, il est à nous. Yo pran pis de nou. Pou yo pale de nou. But se nou li ye. E pou nou li ye. Prè de 80 pousan ke imigran yo ayisyen ki antre a se nou menm se ayisyen yo ye. Donk il est important, il est impératif menm pou ke nou mete konesans lan e jèm nan ansanm pou ke nou wè sa nou ka fè rezoud pwoblèm nan. Wonderful. Legliz de patou. Mèsi byen pou lopòtinite. Thank you, thank you, thank you, thank you. M ap mande pastè Kiki pou l vin devan. Wi, wi, paske nou pral fè yon chèn. Nou pral senbolikman. Avan chèn nan, m gon bagay ke mwen vle anonse an tèm de statistik de chif ke nou genyen. Nou gen prèske, sa fè ke m pale de konbit la, nou gen 414 fanmi. Alò, lè w pale de fanmi ayisyèn, miltipliye l pa 3 pou mwen. Yo epapiye nan yon seri de otèl, yo di otèl sa yo pa gen okenn sipò. Ok? E sesi m di w m resevwa Mansfield, m resevwa de Hudson. Ok? Yon seri de Ayisyen ke yo depoze yon seri de otèl paske yo vini, yo gen ke yo nan otèl ki aksepte yo, yo depoze yo. Yo pa sipòte, pa gen yon ajans sosyal ki kapab sipòte yo. Alò se youn nan rezon ki fè ke nou lanse apèl la, si gen kèlke moun ki an mezi, ki konnen, gen yon bagay ameriken an rele wellness check, pou just tcheke, pou konnen egzakteman konbyen de moun ki la, kisa ke yo bezwen. Èske w konprann? Preliminèman, gen timoun ki pa menm gen fòmila. Sa rive Sargans, m oblije kouri al pote fòmila pou timoun ki 2 mwa, l ap vomi, li pa manje. Lè m rive, m gen 5 fanmi ki pa manje pandan yon jounen. M oblije rele pou achte manje pou yo menm. Alò, se la ke li mande adopsyon an pou n eseye pran kontak, pou n konnen, n ap gen yon estatistik trè pwochènman. Wi, okontrè, e pandan n ap pale avèk mwen la, se te rele y ap rele m pou yo kapab ban m nou done yo, paske youn nan bagay ke nou mande, se pou nou genyen done kote fanmi yo ye, konbyen otèl, konbyen moun ki ladan yo, ke se kèlkeswa kote yo ye a pou n ka konnen, se konsa pou diferan pastè nou yo. Paske nou deja konnen y ap reponn a lapèl, pa vre? Nou pa gen dout ke tout pastè yo atravè leta de Massachusetts ap reponn a lapèl. Donk, kèlkeswa kote yo ye, y ap kapab ale, paske n ap gen done an, n ap ba yo l pou yo kapab ede fanmi sa. Paske nou pa vle pou aprè mizè ke yo fin pase pou yo rive isi, pou yo pa ka jwenn yon ti manje mezanmi. Sa pa di, lè nou sonje lè n gade lakay nou, konbyen n ap jete manje. Si m ap gade nan chak frijidè nou youn la, n ap pran yon pakèt manje, nou eseye nou pa jete. Pandansetan yo la, yo bezwen manje, yo pa ka jwenn. Donk se sa k fè nou bezwen kèlkeswa kote yo ye, pou nou di w men kote yo ye nan tout depatman an, yon fason pou ke nou kapab asiste yo. Alò, mwen gen yon award ke mwen dwe remèt avèk Doktè Gabo, sa sòti de Pastè David Cius nan 2 zan de sla, ki wè imigran yo ap rantre, yo pa gen kote pou yo rete. Lè l pran kontak avèk Doktè Gabo ki lwe yon seri de kay la nan Hyde Park. Se li k peye pou kay yo. Avèk tout moun k ap rantre vin jwenn li yo, ki mete moun yo nan kay. Li di l pa ka gade yon bagay konsa e li pèmèt ke mwen genyen gwo award sa pou m remèt avèk Doktè Gabo. Thanks for all you have done in the Haitian community. Let your light so shine before men so that they may see your good work and glorify your Father which is in heaven. You are indeed a reflection of God's love and today you are being honored. Thank Wow. you. What a surprise! Li pa rete la, nou genyen osi yon lòt sètifika de special congressional recognition presented to Dr. Gerald Gabo for your service and dedication to the Haitian community from Congresswoman. She is the, I believe, the fourth person in Congress, if I'm not mistaken, Katherine Clark. Wow! And last but not least, this is from the mayor of the city of Bedford, who understands the work you do, from Mayor Breanna Longo Cohen. Congratulations. Wow! Wonderful, wonderful. Congratulations. Wow. Congratulations. Pastor Kiki, I didn't expect that. Bon, m toujou di, mwen toujou di, Bondye plase nou pou nou fè travay la, pa vre? E tanke pèsonn pa di anyen pou mwen, m kontan pou ki rezon? Paske m konnen sa m ap vin anlè a, l pral pi plis. So, ou konnen, m renmen anpil. So, m prefere pran sa k anlè yo. Paske m konnen lè se Bondye ki ba ou, li ba ou an miltip. Men, mèsi bokou, Pastè Cius. Malerezman, m sonje lè t ap fè event lan, m pa t kapab la paske nou konnen travay mwen fè ke se monte desann non stop. So mèsi e mèsi avèk tout award sa yo nou di. Nou konnen se nou te gen yon reyinyon avèk Katherine Clark. Yes, pou akselere pou nou menm wi, se sa. Pwosesis kat travay la, egzakteman. Paske se youn nan bagay la, se yon bagay n ap batay la e nou gen anpil bèl pis ki montre ke e kesyon pwosesis travay la, kat travay la pral akselere. Donk nou di Bondye mèsi e se sa ke lè nou wè Pastè Kiki ap monte desann toupatou yo, li enpòtan, prezans nou enpòtan. Se youn nan bagay ki fè m tout mwen di, e si nou te konprann sa k ap pase aktyèlman la, se nou tout ki t ap met men ansanm pou nou fè travay la. Pa egzanp, youn nan bagay nou ap batay jodi an, yo voye l ban nou, se Family Reunification nan. Jodi an la, yo fè nou konnen ke apati de demen, li pral ofisyèl ki bò ke moun ki gen paran ki te aplike pou rezidans pou yo, moun sa yo ki an Ayiti yo, yo kapab pèmèt yo, sou envitasyon, ale aplike pou moun sa yo pou yo ka rantre vin tann rezidans yo isi. And again, sa fè pati de travay ke n ap fè de advocacy pou nou mande, paske gen twòp pwoblèm an Ayiti, moun yo aplike pou rezidans, y ap tann 5 an, 6 an, 7 an. Apati de demen, ofisyèlman, y ap pral lanse l, yo pral kòmanse voye envitasyon pou ou menm ki gen pitit w ap tann k ap vini sou rezidans li pa ka vini, mari k ap tann madanm, madanm k ap tann mari, etsetera, yo kapab voye envitasyon ba ou. E menm la, nou pa dakò. Advocacy ke nou pral fè ladan. Egzakteman. Yo pa tann pou voye envitasyon, men pou yo rann li posib. Paske yo mete l disponib pou Nicaragua, Salvador, avèk Honduras, kote ke yo ka rantre nan menm aplikasyon ke w wè I-134 A, pou yo fè demand la avèk diskresyon pou yo aksepte yo. Pou yo kapab rann li posib osi pou nou, pou n kapab fè demand la, pou n pa tann ke yo envite, paske nan envite, envite sa, yo gentan bliye yon pakèt bann moun. Egzakteman. Egzakteman. Se sa. Travay nou pa janm fini, nou kontinye. Non stop. M ap fè nou konnen du 20, 21, 22, m ap Washington, nou gen rankontre avèk plis de 100 depite, senatè pou n pale de aspè sa pou wè ki rive a. Egzakteman, se sa. So, se yon non stop, non stop, non stop. Se sa k fè dèfwa nou pa ka patisipe lè nou resevwa envitasyon, nou pa ka ale paske nou oblije bay priyorite a bagay ki pral ede kominote a. Donk, n ap fè yon siy, nou pral fè yon sòt de chèn de solidarite pou nou montre vrèman, an nou fè yon kanpe, pou nou montre a tout kominote a kote nou ye, youn kenbe men avèk lòt, pou nou fè senbolikman, se senbolikman n ap fè chèn de solidarite sa a, paske kòm nou di, moman an mande solidarite, moman an mande pou nou mete la men a la pat, moman an mande pou nou mete tout vye diskòd sou kote. Ou pa bezwen renmen Doktè Gabo, ou pa bezwen renmen Pastè Kiki, renmen kominote a, renmen moun. Depi w renmen moun, w ap met men a la travay, men a la pat. Sa vle di ke li pa bezwen se mwen, li pa bezwen se nenpòt ki moun, men frè nou yo a sè nou yo, yo la, yo bezwen èd, yo bezwen sipò, kèlkeswa kote w ye, ou ka ede yo. Donk nou vle fè chèn de solidarite sa a pou nou di a tout moun k ap tande nou yo, n ap tann ou. Ranpli ti link lan, rele nou, pase, mande kote moun yo ye, al vizite yo, al pote manje, ale ofri èd ou pou transpòtasyon pou timoun yo. Gen anpil bagay ki bezwen fèt e nou ka bay leta de Massachusetts yon gwo egzanp pou nou montre ke lè nou ini, lè nou deside, nou ka leve defi an. E lè yo wè nou leve defi an, guess what? Pi gwo chaj yo pi devan, yo kapab fè nou konfyans paske yo konnen ke nou kapab fè l. So, pastè yo, m pa konnen egzakteman si nou gen yon kè oubyen si nou gen yon bagay pou nou kapab montre a au monde entier que nous sommes prêts. Est-ce que nous sommes prêts? Wi, prè, nou prè, nou prè, nou prè, nou prè. N ap rele pastè yo, kèlkeswa kote w ye, mete men nan pat la. Mete men nan pat la. Voye manje, yo renmen diri, yo renmen diri a pwa, yo renmen chicken, ba yo manje. Ba yo manje. Ede yo, ba yo rad, ba yo tout sa yo bezwen. Ede yo, please. Ok, mwen menm demen si Dye vle m gen yon food pantry la, mwen gen diri, mwen gen poul, mwen gen spaghetti, mwen gen pwa nwa sèch. Vin pran manje pou n al kwit. Vin pran manje, tout moun ki kapab vin pran manje pou n al kwit. Ki kote w ap ye? Se 120 Babson Street. 120 Babson Street. Egzakteman. E Arthur, kilè ou gen food pantry pa w la? Chak vandredi. Chak vandredi. Sa vle di, demen si Dye vle ou gen food pantry. Sa vle di ke si w vle fè manje, ou pa gen pwodui yo, vini, y ap ba w pwodui yo pou w kapab kwit. Nou gen lwil, nou gen macaroni and cheese, tout sa nou bezwen n ap jwenn. N ap jwenn pou n ka al fè manje a. 120 Babson Street. De kilè a kilè? Nou kòmanse a 11 è edmi pou 3 è edmi. That's good, that's good. Ok, all right. À qui le bon devoir des frères, pa vre? Se pa konsa chante a chante? À qui le bon devoir des frères, de même amour unis entre eux. L'Esprit de Dieu, tu les éclaires, tu les embrases de tes feux. Leur chant pieuse et leur prière, comme un encens monte aux cieux. Leur chant pieux et leur prière, comme un encens monte aux cieux. Adorable Père céleste, Dieu d'amour, Dieu de compassion, Dieu de miséricorde, nan amou, nan amou enfini, ou twouve nou, Senyè, e ou rankontre nou ansanm, e ou twouve nou, ou fè ke nou ansanm. Ou mare nou ansanm, Senyè, nou pa t konn Doktè Gabo, nou pa t konn Frè Kiki, nou youn pa t konn lòt, alò ke ou te gen plan pou nou menm, Senyè, depi dan letènite. E nan moman sa, Senyè, ou ban nou yon misyon, paske ou pa vini a men w pou bay manje ankò, ou di se nou k pou bay manje. Ou pa vini a men w pou nou geri blese yo ankò, ou di se nou menm ki pou ba yo, ki pou geri yo, Senyè. Nan moman sa, Senyè, se nou menm ki gen responsablite a, atravè grann komisyon ke ou te ban nou. Wi, pa sèlman pou nou di yo vini, vin jwenn nou, men se pou nou ba yo tou lè yo bezwen. E nan moman sa, Senyè, n ap mande w pou ban nou fòs nesesè, pou ban nou vizyon davantaj, pou ban nou sante ki wobis pou nou kapab ede lòt yo. Ban nou amou pou nou kapab ede yo avèk amou. Ban nou tout sa ki posib, Senyè, nan demè w, lakay ou, paske gen tout bagay. Nou pa manke anyen, paske ou se yon Dye ki gen, ou se yon Dye ki responsab. A chak fwa w ap fè yon bagay, ou sèvi avèk nou, Senyè. Se poutèt sa, Senyè, nou mande w chak moun ki la, chak moun k ap patisipe, ba yo fòs nesesè, ba yo yon vizyon ke yo potko janm genyen. E frè nou yo, sèvitè nou yo, kèlkeswa kote yo ye, Senyè, fè yo santi, Senyè, yo pami nou. Fè yo santi, Senyè, e kòmsi yo lakay yo. Fè yo santi, Senyè, yo nan mitan frè yo, k ap ede yo, k ap ba yo swen nan tout sans, Senyè, k ap gide yo, k ap dirije yo, kèlkeswa kote yo gen bezwen, Senyè. N ap mande w sant sa, Senyè, fè ke li devni yon bagay ki ekstraòdinè, au-delà de ce que nous pensons, au-delà même de ce que nous rêvons, Senyè. N ap mande w, Senyè, beni chacun de nous menm. Ban nou opòtinite sa, Senyè. Se priyè nou adrese a ou menm dans le nom de Jésus, ton Fils qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen, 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 amen. Amen. All right, all right, all right. Thank you so much, everyone. Bondye beni nou. Bondye beni nou.